Lè travay la rive la, m pral travay, ben. M pa konnen w al travay bonè konsa, monchè. Non, men w konnen fò m al travay, cheri, ou konnen m pa ka rive an reta nan travay la. An pasan, w sonje ti manje w te fè avanyè a? M ta renmen li menm pou w ta fè jodi a kite mwen. Men ban m kòb la, monchè. Ou konnen kòb ki te la fini. W ale, bebe. Pa gen pwoblèm, nan m tou ale, cheri. Bòn jounen bebe. Mèsi cheri. Dakò. Misye ale. Fè yon apèl. Kot telefòn nan ye la? Alo? Ey Waymi, ou ka vini kounya wi, li apèn ale la. Ebyen ok dakò m ap tann ou. Fè vit. Ya. Sa k pase menm? E kilè misye al la? Kounya la l ale la. Ebyen ann ale cheri. Gad fòm li. Oh cheri, ban mwen cheri, paske misye pa ban mwen anyen. Se fòk pou fè manje, fè makak. Men fò ban mwen ti kòb tou. Regardez ce qui va se passer ici. Wi! Kiyès? Mari w. Kisa l ye la? Ti Jan! Ok cheri, m ap vini. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Talè, talè. Talè, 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 talè. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh Kòman w fè vin bonè konsa cheri? Oh bbe, ou konnen m te di w m pap rete. Non ou pa di m si w pap rete non bbe. Oh men sa k pase cheri, sa k pase? Ou epa w gon gason la? Oh se kouzen m wi, m pa t janm di w sa, se kouzen m wi. Oh kouzen w cheri? Wi, pitit frè manman m wi. Vòlè konfime. Son kou. Wi, son kou. Cheri dat m vini map frape lè w di m wap vini m pa janm sòti kounye a w di m e kouzen w. Non e chita m te chita m tap pale ansanm avèw la wi. Ou pa bezwen fatige kouzen monchè. M te just bal sipriz paske m te antre m pat gentan di l m tap vini epi m bal sipriz men. Men kòman w fè te gon kouzen w pat janm pale m de kouzen sa cheri? Enben ou konnen fanmi anpil, m pat kòmsi jwenn kote pou m te pale w de li menm, men m pale w de fanmi an, m di w m gen anpil fanmi cheri. An kouzen w? Wi, wi, wi kouzen m wi. Chita non kouzin. Non kouzin ou mèt alèz paske m di w son sipriz, son kou sipriz m bay kouzin. Non pa gen pwoblèm non. Enben m pap tèlman rete non kouzin paske ou konnen. Enben ok dakò kouzen. M gen pou m pase labank la epi pou m al fè yon retrè. E kouzin m panse. Ebyen pa gen pwoblèm kouzen, m panse kounya n ap wè pi souvan. Wi n ap wè souvan kouzen, n ap wè souvan. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò kouzen. Koze k gen isi.